Anpil fwa, nou konn ap pèdi tan nou nan chèche sa nou pa genyen pandan nou inyore sa nou gen lakay nou. M vle pale w de talan w. M vle pale w de kapasite w. Nou chak k ap viv, nou fèt avèk yon don natirèl. Nou chak k ap viv, nou gen de pwofesyon natirèl nou ka pran. Si ou ta renmen konn plis, nou prè. Nou gen kèk videyo ki prepare la deja pou sa. Gen moun ki panse lavi se jès yon aza. Lavi pa yon aza. M plis panse lavi a se yon pwosesis. Paske fò w travay. E gen tip de travay ou sipoze fè. Ou ta sipoze konnen yo, yo nan may ou. Fò w sakrifye. Sakrifis la ou konnen tout moun dwe sakrifye. Fò w pa pè eseye. Fò w pa pè lage w nan sa w renmen an. Pa janm panse anyen twò gwo. Pa janm panse anyen enposib. Depi w vle l, ou ka fè l. Lavi bay eksperyans e eksperyans lavi a se yo menm ou pral konpile pou ka pran sa ki bon yo e sa ki mal yo fè w sèvi yon leson, ou aprann de yo pou avanse. Travay ba w yon apui finansyè paske ou bezwen travay pou ke w kapab reyalize sa w bezwen reyalize yo. W ap soti ba ak travay la, ou monte, ou monte, ou jere ekonomi w. Epi, ou fè sa k gen nan may ou an. Pa janm panse l twòp, pa janm panse li enposib. Anyen pa enposib ak Bondye. Anyen pa enposib ak kè. Depi w chwazi l ak kè, ou ka fè l. Nou gran ouvè e n ap prepare kèk videyo pou ou. Nou envite w follow paj la pou ke nou kapab pwodui plis videyo. Let's get it!